klere. Sa se gitaris pa nou an, gitaris vil la, gitaris peyi a. Level. Ou wè, lè w bezwen tcheke sou atis nou yo, tcheke Addiction Media. Se li k ap ba w tout enfòmasyon ou bezwen sou tout atis ayisyen nou yo nèt, kit rap, kit vodouyizan, kit konpa dirèk. Ou konprann? Sou Twitter, sou Instagram, sou Facebook, Addiction Media, se li k ap ba w tout bon enfòmasyon ou bezwen yo nèt, an jeneral. Tout sa w bezwen konnen nan etche malak ap pase. Branche Addiction Media zanmi m yon fwa l ye. On ti pwomosyon, n ap fè l ak pasyon. Se sou Facebook live la pou monte, pa poze m kesyon. Yon fwa, de fwa, sou Twitter a pou pa lòt papa. Twa fwa, kat fwa, Instagram nou chanje se papa. Wi gade moun papa, nou renmen se papa. Ban m rale ti chèz mwen pou m chita pou m pran ti zen papa. E ou gen 71, ou gen menm pale mizik avèm, e pwojè avèm, ok. Ann bay lis yo non, bay lis yo Ludic, paske gen moun ki pral di, oh, misye di 71 oubyen. Oh, yo anpil wi, brother. Enben, ou kapab, ann ale. Yo anpil wi. M ap ede w wi. Ok, ann ale, ann ale. Ane 2023 a genyen tout pwodiksyon sa yo ladann. Bato sot son album ki rele Embrace. Embrace, yeah. Bato Always, genyen Belo, Fanm Lakou Fanm Lakou Trankil, BIC e soti Été en hiver. Youn nan clean dòdòy, youn nan bèl album pou mwen, youn nan bèl album pou mwen. Boukman Experience, Live in Europe, Family Tour. Gen Brina ki soti Bonjou, gen Burning Fat Ass ki soti The Mama, gen Charles Davoine e The Evolution Haitian Standards, gen Chouk Bwa avèk Angstromers, gen Haiti Congo Dab Number 2, gen Chouk Bwa, gen Somanti, gen Cruz la ki soti Karma, gen Defi ki soti The Last Steps, gen Darline Desca Face à Face, gen DJ Stoba ki soti Boyo Transcend, gen Design ki soti Resurrection, gen Father J Ayibo 509 Bèl Choukoun, gen Dyèp Nwa, Mèt Lakou an, gen Jadel Dior ki soti Cheri, Jean Jean Roosevelt Haiti, JC Simmons Harmony, Joe Dwèt File. Youn nan nèg tou ki fè anpil bri pou ane 2023. Pa vrèman pou album ni non. Men pou yon Paris ki te vrèman, vrèman, Èske w konnen gen moun ki konnen se yon mizik li soti ki di Cheri fè m voye? Gen moun ki konnen sèl grenn mizik la li soti, pa sou album non. Se egzak, e sa m ap di w. E sa m ap di w. Paske mizik sa, se mizik ki detache de lo an, ki rive sou moun yo. Ou di mwen se yon animatè ki renmen mizik sa, ki pote l bay moun yo. Se mizik sou album nan tou ki rive sou moun yo san efè, epi moun yo pik li, epi tout rès la al nan trash, gaspiyaj. Ok. Pandansetan, misye fè yon bèl album, e misye fè yon bèl, m te kab di, yon bèl pwodiksyon an Ewòp ki te rive sou moun yo. Ok. Joe Dwèt File ki soti Daddy 9, ou di mwens Daddy 9. Gen Johnny VS ki soti Fanm Number One, gen Joseph Lane, gen Last One, gen Kabish ki soti Sèl Kase, KNFS, Panda Parts 1 and 2, gen Chris Peck, yon lòt bèl pwodiksyon ankò, GID, genyen Lucina Decius, Lanmou Sensè. Sensè, gen Lord IMP, ki se Timeless, Mass Konpa, San Regrè, Bèl album. Yon lòt bèl pwodiksyon, men, n ap retounen sou deba sa aprè pou Gracia. Deba sa, m ta renmen nou fè l one. E m gen yon ti opinyon sou Gracia. Talè, ban m tou, Mechanste a tab. Ban m tou ekri l, e Mass Konpa. Ekri sa, ekri sa, nou gen yon ti pale pou n fè sou album San Regrè. Mass Konpa, ok, m fè sa. Gen Mechanste a tab, gen Mélanie Charles, Hotel San Claudio, Hotel 100, gen Claudio, Melissa Breda, Komsa, m te kab di aime moi comme ça, genyen Medjy, 48 Rebecca, Michael Brun, Family Summer, yeah. Gen Momento Music, Dance With Me, gen Momento Music, Emotional, gen Konpa Gouyad, Momento Music, gen Momento Music, Space for Love, genyen Moonlight, Benjamin e Wayo, gen Mister Zomo, Tout se Love Volume 2, gen Nanm, Révélation Live, gen Nanm Travèse, gen NP Stories, gen Opak Contrast, gen Patrick by Sexy Frenzy, gen Because of You, genyen Rendara, Nude and Kundalini, gen Reginald Polycarpe, État d'âme, Gen Ricky Pac Joe, se Deserted Plantation. Gen Woody Delpe, Woody Verse. Gen Woody Woodboy, Tou Nèf. Gen Wood Carter, Living the Dream. Gen Rosalie Césarienne. Gen Ronald BS, I'm a 10 plus. Gen Shirley Sky, youn nan atis m renmen anpil, men malerezman ki, I don't know, m pa konnen, ki just eklipse. M renmen wè Shirley Sky anpil wi brother. Konn chante anpil. Genyen, non manzè move. Genyen Steve J Bryant ki soti Boss, Tiancito Energy, Tiancito Lumière, Tafa Mi Soleil Phoenix, gen Telo, Gade Non, gen Ti Linèt My Turn, gen Tira and Friends Volume 2, gen Poussière de Lune, gen Tina Leon Pool, gen Trouble Boy, Map Rap ak Kè Kontan, Valeus Sisters ki se Repère, gen Vibe Mayday, gen Weed Starboy, gen Wood Terrib VAR, gen Zafèm Las, gen Zomo, I mean Zopolo ki se Rezèv Domèn, gen New Look ki se The Last One, gen Mood ki se An Silans, epi gen Blaze One ki se dènye albòm, m te kab di ki soti pou ane sa a, pou ane 2023 a. M te kab di ki se yon albòm ke mwen menm mwen pral bezwen tande, m pral prete yon atansyon patikilyè avèk albòm Blaze One nan, piske m renmen plim de Blaze One, m renmen tretman de tèks Blaze One yo. Donk, pa ko tande albòm nan, m pa ka opine, men m pral prete yon atansyon byen patikilyè avèk albòm Blaze One nan. Epi, m te kab di 2 jou de sela, ki se pa yon albòm, men se yon mizik ke m renmen pwodiksyon ki fèt lan tou, ki se yon duo antre Trouble Boy avèk Tafa Mi Soleil, pou mwen ki se yon trè bèl mizik. M panse jodi a, fò tout medya yo ta mete vwa yo ansanm pou Blaze One. Kisa n kapab fè pou Blaze One fè yon konsè? Kijan n pral vann Blaze One avèk albòm sa a? Kisa nou pral fè pou Blaze One? Paske nou konn sa deja, se kolòn ki bat. E Blaze One gen dwa fè yon konsè, l di l pral fè l. Nou konnen se pa tout moun ki pral ladan l, sa pral depann de moun k ap fè l la. Eske n pa ka fè apèl a mesye k ap fè pwogram yo? Ban m fè yon apèl a Julian Smitty, youn nan moun ki òganize konsè trè byen. Li fè l a Baky bò isi a, lè Baky sot albòm ni an, Smitty, m pa kwè m pa ta rele l nan telefòn menm. Li fè l avèk Baky lè l sòti albòm ni an. Li fè l a Roody Roodboy ki sòti albòm ni an. M panse Smitty se youn nan moun, si l mete men li di l ap fè yon bagay 2024 la avèk Blaze One, m panse Blaze One t ap jwenn push avèk albòm sa. Li merite l, li travay pou li. M toujou di tout moun sa, atis la gen yon bagay pou l fè. Se ekri mizik la e menm lè l pa ekri l, li gen yon moun ki ekri l, se al nan studio, travay, mete albòm nan deyò. Blaze One fè l. Kounye a, kisa n ap tann nan men l? Pou nou ede l, pou nou fè sa n gen pou n fè. M panse apèl pa m mwen menm espesyalman a Smitty, Julian, paske ou fè l a Baky, ou fè l a Roody Roodboy, m panse si w di ou pral fè l avèk Blaze One, m panse l ap bon pou biznis mizik la, l ap bon pou Blaze One, l ap bon pou ou, e m panse si w fè l tou, gen moun k ap di m pa pral pou rap la, m prale pou Julian oubyen m prale pou sa w abitye fè. M panse apèl se pou Smitty, mwen menm. Apèl peye, apèl peye pou Smitty. Apèl peye tou, apèl peye tou pou Wewe ki fè travay pa l la, apèl peye pou Lewa, apèl peye pou Ledic ou gentan di l, apèl peye pou Ben Jerry, apèl peye pou Wilfrid Lewa. Mesye, nou menm ki gen mikwo nan men nou, ann gade kijan n ka vann Blaze One avèk albòm sa a. M panse se youn nan albòm jan tout moun ap pale de Zafèm. Zafèm menm lè w pa renmen rap, m panse jodi a anpil moun pa renmen konpa, pa renmen men yo pale de Zafèm, m panse ann gade kijan n ka fè tou pou Blaze One jodi a ki fon bagay, misye fon bagay, misye rale tout ane mete pou ane sa a pou l mete albòm sa deyò. Fèt sa kap fèt se Wid chantè zenglen, m vin envite tout fanatik, tout ayisyen ki renmen kilti yo, m vin envite tout moun kap sipòte konpa an jeneral, ki vle ret branche avèk mwen, avèk tout etchenmay la, tout atis pou n konn sa k ap fèt. Al swiv Adiksyon, pa adiksyon non, Adiksyon Media sou Twitter, Instagram, Facebook pou nou ka ret konekte ak Zenglen, ak Wid, avèk tout rès etchenmay la pou nou konn sa k ap pase. Se mwen ki di w sa. Al swiv Adiksyon. M di l deja wi, se pa adiksyon. Adiksyon Media sou tout rezo sosyo yo. Alright! Tout sa w bezwen konnen nan etchenmay la k ap pase. Branche Adiksyon Media zanmi m yon fwa l ye. On ti pwomosyon, n ap fè la pasyon. Se sou Facebook live la pou monte. Pa poze m kesyon. Yon fwa, de fwa, sou Twitter a pou pa lòt papa. Twa fwa, kat fwa, Instagram nou chanje se papa. Wi gade moun papa, nou renmen se papa. Ban m rale ti chèz mwen pou m chita pou m pran ti zen papa.